Ye, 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 kòman nou ye la? M swete tout moun anfòm, hein? Nou byen? Nou tout anfòm? Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè w ap gade ti videyo sa. Jodi a, mwen vle pale ansanm avèk nou de kòman ou menm gason, lè w ap koupe yon fanm pou la premyè fwa, ou konnen, lè w ap koupe yon fanm pou la premyè fwa, ou tèlman sou sa, ou tèlman anvi, ou konn ou voye anvan lè w. Sa rele yon voye prekòs. Oubyen voye prematire. Kòman nou te ka rele l la? Ou konn wè lè w konn voye prekòs? Se lè ou fenk rankontre ansanm avèk yon fanm, ou gen yon randevou plumen ansanm avèk fanm nan. Epi, ou poko menm antre nan bòbòt la menm pou gentan di bonjou pwèl. Ebyen, teknik sa, se pou nou menm gason ki gen ti pwoblèm sa. Avan m kòmanse antre nan dosye a, m ap envite nou j'aime, pataje e enskri nan chanèl YouTube la. Paske mesye yo, se pou nou m ye. Videyo sa, se pou nou. Pou nou ka mache pran medam yo deyò a. Lè ou gen randevou avèk yon fanm, ou pral fè bagay avè l pou premye fwa, oubyen madanm oubyen mennaj ou tou yon moun te gentan konnen, paske gen anpil gason ki tèlman anvi bagay la, lè yo menm si yo abitye avèk fi a deja depi yo tande kou bwa yo gentan di pe a, yo gentan voye. Lè w ap koupe yon fanm, pou w pa voye rapid, pou w kite fanm nan voye avan w, gen plizyè teknik ou ka itilize. Avan m antre nan dosye a, m ap di nou sa deja, mwen te gentan di nou sa deja, m ap di nou sa ankò, enskri, pataje, j'aime videyo a. Lè konsa, m ap ka gen plis ankourajman pou m fè videyo pou nou. Koupe tèlman dous, voye tèlman gou. Ay! E sa fè depi wè gason yo tande kou, yo gentan di pe. Medam yo tou. Depi yo tande kou, yo gentan di pe. Koupe tèlman bon. Lè w ap koupe, ou santi w nan setyèm syèl. Voye tèlman dous. Lè w ap voye, gade, yo mèt te voye di w, men yon siklòn ap pase. W ap di, si, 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 siklòn. Se lè w fin voye, se lè sa w ap sonje te gen yon siklòn yo te di w ki t ap pase. Tèlman voye dous. Tèlman fè bagay dous, tèlman koupe dous. Ebyen mesye yo, le pli souvan lè n ap fè sèks avèk medam yo nou fè bèk atè. Pouki nou tèlman konsantre nou sou bòbòt la, nou tèlman konsantre nou sou fè bagay la, nou tèlman mete nan may nou, ah, m pral devoye manjè, manzè, m pral manje manzè, m pral koupe manzè. Epoutan, ou rive, ou poko fè menm 2 minit menm, ou gentan tonbe. Lè konsa fi a di, sa enbesil sa te vin fè la a? Fè m gate gouyad mwen pou granmesi non. Pa bagay di konsa non. Pou yon fanm ap di w fè l gate gouyad li pou granmesi. E se bagay ki rèd wi. Pou wè w ap bay yon mesye yon gouyad, ou ap bay yon nèg yon gouyad. Ou poko fè menm 2 viwonn nan senti w menm nèg la gentan voye. Lè konsa nèg la fè w dekouraje. Ebyen mesye yo, pou bagay sa pa rive nou ankò, teknik sa se pou nou. Lè w ap koupe yon fi, ou pa ta renmen pou ta voye rapid, pou gentan fè fi a satisfè avan ou menm ou voye. Lè w kòmanse fè bagay avèk fi a, ou fin karese l avan. Premyèman, ou karese l, fè lanmou, bo, tout bagay, yon ti souse, ti karès, ti pase men, ti souse tete, ou konprann. W ap fè penetrasyon, ou kòmanse penetrasyon an. Lè w santi fi a ba w bon gouyad, ou menm tou w ap bay gouyad, pa kite fi a genyen w, paske se yon match ou vin jwe. Bagay ki rèd wi pou wè se fi a k ap mennen 1 a 0 sou ou, e ou poko konnen si w pral nan dezyèm mitan. Paske fi a depi l gentan ba w gòl depi nan premye mitan, l konn di w a, ou pa ka jwe sou teren sa, y ap mete w atè. Ebyen lè w ap fè bagay avèk fi a, ou bezwen se fi a k pou voye avan w, men teknik lan. Pa bliye abòne, pataje epi j'aime videyo sa. Humm. Ou konnen bagay bèl lè w ap fè bagay avèk yon fanm, lè w ap fè bagay avèk yon gason. Epi nou tou lè de a voye, pa mande Bondye pou nou ta voye ansanm. Humm. Si nou voye ansanm, se sa nèt, se sa ki kle siksè a. nan fè bagay la. Paske se yon misyon ou vin akonpli, se sa ki kle misyon an. Lè nou toulède a nou vwe, nou toulède a satisfè, nou toulède a nou santi nou konfòtab. Epi ou fè fi a al pipi swa. Depi ou fin koupe yon fanm, ou wè l pa di w l gen pipi, konnen ou pa fè anyen. Se jwèt ti bebe w t ap fè. Fò fi a di w l gen pipi. Ebyen mesye yo, lè n ap fè bagay avèk yon fanm, nou ta renmen se fi a k pou voye avan nou. Men sa w ap fè, w ap kòmanse koupe. Mete fi a sou bon feeling li. W ap koupe, w ap koupe, ba l bon pwent, ba l bon gouyak byen di, byen tranble, mete fòs sou ou pou bay fanm nan pwent pou koupe manzè. Mete fòs sou ou pou bay manzè pwent, ba manzè bon kout kòk. Lè ou menm ou santi w pral voye, rale kòk ou. Mete l deyò. Menm si w santi feeling nan di w pa retire l, ou pa sipoze soti wont la monchè. Imajine w gen randevou avèk yon fanm pou premye fwa, epi w poko menm di bonjou pou l menm. Ou vwe, ou pa byen fè travay la cheri fanm nan pap bezwen w ankò. Fanm nan pap tounen nan otèl avè w ankò, oubyen fanm nan pap kite w vin lakay li ankò, oubyen tou l pa pral lakay ou ankò. Paske, paske premye fwa ou te fè l pèdi tan. Sa rele perte de temps. Lè se ou menm ki voye anvan fi a epi wap vin di cheri ou te renmen jan m te ba ou l la lè konsa fi a ap di retire kò w la avèk kisa m te renmen an sa w tap fè la se yon bagay ou tap fè la ou tap regle yon bagay la se bagay ki rèd anpil wi lè konsa wap pase wont antanke gason e fi sa ka pa janm vle anvi bo bòbòt sa ankò e pa mande Bondye si w te damou fanm sa si w renmen bòbòt sa si bòbòt la gou si bòbòt la près. Ayy lè konsa wap santi w dekouraje avèk tèt ou wap di sa m fè la mesye apa m pa fè entèl voye m voye anvan entèl entèl pap janm banm koupe l ankò non lè wap koupe fi a ou wè w vle voye rale kòk ou mete l deyò pa rete pa kite l anndan paske anndan bòbòt la angrenay fanm nan ap ba w tantasyon wap voye san ou menm ou pa kontwole voye w. Ou rale kòk ou mete deyò, epi ou pa kite w distrè pa bòbòt fanm nan non, ou ka panse avèk yon mizik, panse ansanm avèk yon lòt bagay jis pou ka ralanti, jis pou ka ralanti nan feeling ou. Epi sa w tande a, ou kòmanse souse pou fi a. E se bagay ki bèl wi, gen nèg kap di w fò fi a lave devan yo anvan, non cheri, ou fin etire afè w, fi a poko voye ou poko voye, ou ka ba l yon ti bèf, ba l yon souse, pou ka toujou kenbe feeling fi a paske fanm ou konnen fi yo ensasyab, yo di anpil pou yo voye, ou ka ba l yon ti bèf paske ou menm ou gentan wè ou pral voye, kounye a pandan wap ba l ti bèf la li menm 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 nan, wap fè l plis gen plis feeling, plis eksite, pa mande Bondye si l t ansanm avèk ti Pyè, ti Pyè pat ba li l konsa, epi ou menm menm ou gentan konnen ou pral voye sa se teknik pa w pou pa voye, manzè ap panse se damou w twò damou l epoutan se voye w pral voye. Ou rale kòk ou mete l deyò, kounye a pandan w mete l deyò a, ou ba l yon ti bèf, ou retounen karese l ankò, kounye a la karese w ap karese l, li menm l ap vin plis eksite, l ap vin plis sou sa, lè w santi manzè pral voye li menm menm nan, ou reantre ou reantre bwa ankò, ou refè penetrasyon an, pandan w refè penetrasyon an la kounye a la, manzè menm ki te gentan sou feeling li pou l al voye, li voye, ou menm menm ki te gentan manke yon ti flèch konsa pou te voye, se wont ou te wont voye ki fè w te etire bwa pou t al ba l ti bèf la, ou voye tou. Sa se pi bon teknik ki genyen lè w ap koupe yon fanm, ou pa vle soti wont. Ou pa vle pou fanm nan di a, on kòk ou ye wi. On nik moto fè pyout. Se bagay ki lèd wi lè yon gason, lè yon fanm ap di yon gason se kòk. Kòk ou konnen lè kòk ap fè bagay avèk poul, lè nik moute l pyout, lè nik moute l pyout. Epi sa w tande a, humm. Anyen ankò. Pou nou pa pèdi randevou nou, pou w pa pèdi yon dezyèm randevou, pou w pa pèdi bòbòt sa, ou sipoze fè teknik sa. Mete l an pratik, wa ban m rezilta.